Bonswa, bonswa, bonswa tout moun, se MJS ki antre lakay ou ak yon lòt ribrik. Men anvan nou kòmanse, n ap pran tan nou, n ap pran san nou, n ap salye chak grenn abòne. Ou menm ki poko fè l tou, n ap konseye w fè l paske ou p ap regrèt. Tit ribrik jodi a se Ann leve nivo a. Ok, sa a m ap di l pou medam yo. Anpil fwa nou menm medam yo, nou toujou chita ap ret tann kòmsi se yon gason k pou lonje nou lamen. Se yon gason kòmsi k pou fè tèl bagay pou ou. Si w bezwen achte yon cheve met nan tèt ou, se yon gason k pou fè l. Ou bezwen al nan yon estidyo, se yon gason k pou fè l. Ou bezwen fè yon shopping, se gason k pou fè l. Kèlkeswa sa ke w ta bezwen, ou met nan may ou, se yon gason k ka fè l pou ou. Se yon gason k sipoze fè l pou ou. Men kite m di w, lè gason an fè l, li pa dwe w sa, ok? Li pa dwe w sa. Donk, si l fè l, li fè l pa amou. Li fè l pa amou, paske l renmen w, li ta toujou wè ke ou bèl. Men ou menm ki fanm, ou pa oblije chita ret tann se yon nèg ki pou fè jan de bagay sa yo pou ou, ok? Se fanm ou ye, chèche yon bagay li te mèt piti, fèb mwayen, a fèb mwayen ke w genyen, ou ka kreye yon bagay, chèche travay, ou konprann sa m ap di w? Paske, anpil fwa, lè ke ou nan yon fwaye ansanm avèk yon nèg, vi ke depi nèg la wè se sof li menm ki ap depanse, sa vin bay pwoblèm nan kay la. Ou pa gen menm respè a ankò, ok? Lanmou ki te genyen oparavan, lè ke nou potko marye, se de bagay diferan. Paske li vin wè ke se sof li menm, se sof li. Dèfwa, se pa ke li ta fache, se pa ke li te ka fè mès ansanm avè w, men chaj yo vin twò lou pou li, chaj yo vin twòp sou do l. Ok? Donk, men si ke ou chèche yon bagay kote ke ou ka antre degouden, lè li ap pran yon desizyon ki gen rapò avèk lajan, ou menm wa di l ke men sa ke ou genyen, ok, mete l sou sa ke ou genyen an. Donk, pa gen yon gason ki p ap kontan jès sa. Anpil fwa nou menm medam yo tou, chak lè anivèsè w rive, ou toujou di aske fòk nèg la ba w yon kado. Men pa kont li menm, lè anivèsè l rive, ou toujou met nan tèt ou se sof bouboun ou ka ofri l. Non, non. Bouboun se yon bagay nèg la ka jwenn toulèjou, ok? Paske sa se pa, si w ba li l, se pa yon kado w ap fè l. Se yon bagay ke li travay pou li, se yon bagay ke li mèt li, ok? Donk sa l ka pran l lè l vle. Bouboun pa fè, bouboun pa yon kado. Ok, se pa yon bagay kòmsi ou ka ofri yon gason, kòmsi lè yon dat kòmsi ki enpòtan nan vi l. Ok, se aprann depanse pou mesye yo. Menm jan yon nèg ka mennen w nan yon shop, ok, pou al achte sa ke w gen bezwen, ou menm tou. On jou ou ka leve, li pa oblije jou anivèsè li. On jou ou ka leve, ou di, a, ou konn tèl bagay, se, m ap mennen w tèl kote, m wè yon bagay ki bèl, m ta renmen wè l sou ou, ok? M ap mennen w al achte l. Ou dimwens tou, ou achte l, ou pote l pou li. Sa moun sa ap vrèman kontan. Dezyèmman, ou pa oblije kòmsi marye avèk yon nèg, tout lasent jounen, ou moute sou fou w ap bouyi manje pou li. Non, sa pa fèt. On jou, ou gen dwa leve, ou deside ou di ke se nan restoran ou pral ansanm avèk nèg ou, ou dimwens fanmi an tou. Ok? Lè sa a, se ou k peye avèk fèb ekonomi ke w gen, ou peye, donk frè sa yo, yo sòti nan pòch ou. Pa gen yon gason k p ap renmen sa. Ok? Menm jan yon nèg ka fè w sipriz de tanzantan, ou menm tou ou ka fè l pou li. Pa met nan tèt ou, a, se misye k pou ban mwen, se li k gason. Non, pa gen sa w di a. Ok? Pa gen sa w di a. Se pa paske l gason, se li k ka fè tout bagay. Menm jan ke l ka fè l la, ou ka fè l tou. Ya, ou ka fè l tou. Tout sa yon nèg ka fè, ou ka fè l. Ok? Donk, mwen menm se konsèy sa ke m te pote pou nou jodi a. Si ke nou aplike l, ou menm ki gen fwaye, sa ke m sot di w la, si ke ou aplike l, w ap wè kòman nèg sa ap toujou santi ke li gon moun bò kote l. Yon moun, kòmsi menm lè li an bès, donk se yon moun kòmsi ki ka sipòte l. Yon moun si ke demen l pa la, yon fanm ki debouya, si ke l pa la, timoun yo p ap soufri demen. Ok? Donk, m espere ke nou mete konsèy sa yo an pratik. N ap rewè ankò pou yon lòt ribrik. Babay tout moun.